Nwèl se pa sèlman bèl limyè ke nou genyen ki klere, oubyen bèl pye sapen tou ke nou genyen ki klere. Ni tou, Nwèl pa sèlman achte bèl rad pou nou mete sou nou, oudimwens mete bèl manje sou tab nou. Nwèl se moman kote nou rasanble, kote zanmi ak fanmi reyini, kote lanmou pran plas, menm lè lavi difisil. Ann Ayiti, Nwèl toujou gen yon sans espesyal, paske se nan moman sa n ap jwenn anpil nan nou vwayaje al nan vil pwovens oswa aletranje tou pou nou kapab al vizite fanmi nou. Se nan moman sa tou anpil nan nou pataje nan sa nou genyen. Epitou, nou abiye ak anpil dignite, abiye chèlbè pou nou kapab selebre fèt lan avèk anpil espwa. Men jodi a m vin di nou konsa, nou oblije selebre avèk plis sajès, respè ak vijilans. Se poutèt sa, mwen vin pataje avèk nou kèk règ etikèt ki espesyal pou nou kapab selebre Nwèl ann Ayiti, pou n selebre avèk kontwòl, avèk respè yonn pou lòt ki trè enpòtan, epi sitou pou n selebre fèt lan avèk anpil sekirite. Ann antre ansanm nan règ etikèt yo. Premye règ etikèt ke nou dwe respekte pou moman fèt lan, se règ etikèt pou lè n ap achte avèk lè n ap depanse. Aprann selebre avèk kontwòl. M konnen Ayisyen renmen achte pou Nwèl, men jodi a fòk nou jere kòb nou pi byen. Lè ou pral achte, li enpòtan pou nou fè yon lis pou nou kapab mete sa ki vrèman nesesè pou nou achte, epi respekte egzak bidjè ke nou fè pou nou achte an. On bagay ki enpòtan etikèt rekòmande se evite konpare tèt nou avèk lòt moun, paske chak moun gen mwayen pa yo. Chak fanmi fè efò pa yo oubyen fete nan jan pa yo, nan jan yo kapab. Piga nou pran dèt pou nou montre ke n ap byen fete, paske pi bèl fèt se lè w gen lapè despri epi avèk lanmou. Epi si nou pral achte pou 24 desanm nan, ale achte bonè, oke, yon fason pou nou kapab evite foul epi pou nou kapab jere sekirite nou, paske lari an pa bon. Dezyèm règ etikèt ke m pote pou nou, se nan fason ke n ap pentire kay nou oubyen repentire kay nou, fè dekorasyon epi fason n ap ranje kay nou. Pentire avèk ranje kay lan yon fason ki senp, men ki elegan. Si toutfwa nou pa gen kòb pou nou pentire kay nou oubyen repentire kay nou, etikèt rekòmande pou nou kapab lave mi yo pou nou retire salte ki nan mi yo. Etikèt tou rekòmande nou kapab.